Youn nan pi bèl bagay ou ka fè nan yon relasyon, se sedwi mennaj ou. M pa bezwen konnen, kit se fi kit se gason, li enpòtan pou w sedwi mennaj ou. Avèk bèl sms sedwizan, se fasil pou w sedwi mennaj ou. Nan sms sedwizan, m garanti w, se la lanmou madanm ou sinon mennaj ou kache ke ou menm ou pa t janm dekouvri sa. Men kijan w ka dekouvri l? Se lè w ekri l bèl ti sms sedwizan, bèl ti sms ki apwopriye avèk fanm nan, osinon avèk gason, ou pral wè ki kalite lanmou ki te kache, li pa t janm ka devwale w li. Ann pase avèk premye sa konsa, Alpha. B, Chak swa lè m fèmen je m, premye imaj ki vini nan tèt mwen, se vizaj ou. Chak maten, lè m leve, premye panse m, se non ou. Mwen pa ka sispann panse ak ou, paske ou vin tounen enspirasyon mwen. San ou, mwen pa ka enspire nòmal. M garanti w, sedwi mennaj ou konsa, e l ap fè tout sa l konnen, tout mwayen k posib, e pou l te ka fè de bagay, de bèl bagay, de bèl choz, tankou pou te ka toujou panse avè l, e pou l te ka di l plis bèl pawòl toujou. Paske fanm renmen lwanj, li renmen tande bèl pawòl, sitou si depi e pa manti w ap bay. Ok Alpha, ann pase avèk yon lòt ankò. Cheri, mwen ta renmen pase tout vwayaj lavi a bò kote w. Kit li difisil, kit li fasil. Mwen vle kenbe men w pou n travèse ansanm. Avèk ou, chak demen vin gen espwa. Chak jounen vin gen yon siyifikasyon. Yo, ou wè lè w ap ekri yon bèl sms a bon sans, yo, se toutafè nòmal. Ou di fanm nan avèk li chak demen vin gen espwa, chak jounen vin gen yon siyifikasyon. Alpha, sa se bèl pawòl ke w di l la. Avèk ou, chak demen vin gen yon espwa, chak jounen vin gen yon siyifikasyon. Sa se yon bèl pawòl ke ou ka wè gran powèt itilize. Yo, li gen anpil efikasite, sa ka rive ou pa t konnen l. Men yon lòt ankò, Alpha. Lanmou m pou ou pi fò pase tan, pi gwo pase distans e pi pwofon pase lanmè. Pa gen anyen ki ka fasil pou separe nou, paske kè m ak kè w mare ansanm tankou de chenn ki pa ka kase. I love you, baby. Waw! Ekri l konsa, Alpha. E m gon ti sèvis m ap mande nou tou piti. Imajine w sou Facebook mwen gen plis pase 70 K, tandiske YouTube m ap pase avèk 10 K. Li pa fasil e li pa bèl, li pa bèl. Silvouplè pase jwenn mwen sou YouTube, abone avè m sou YouTube. Rann mwen sèvis sa, pase nou chak k ap swiv mwen, pase al ban m yon grenn abone sou YouTube. Non an se ADS Julien. Sou YouTube la, m lage tout videyo ou konnen w ap gen bezwen, kòman pou koutize yon fi, tout bagay, pran nimewo yon fi, w ap jwenn tout sou YouTube la. Silvouplè pase jwenn mwen sou YouTube. Pa fè bouch mwen long non. ADS Julien, ann pase avèk yon lòt sms ankò Alpha. Ou pa bezwen fè anyen espesyal pou fè m renmen w plis, paske prezans ou ase deja. Lè w bò kote m, mwen santi m fin gen yon direksyon. Mwen santi m ta mache fè djòlè pou m di kijan mwen renmen w. Franchman, pou m di w kijan w fè m renmen w. Yow! E te gen yon ti dam mwen t ap kotize avè, mwen t ap kotize l. E, men alòs, sms la m pa t sipoze voye l ba li non. Men m te tèlman santi m ap renmen avèk fanm nan, m te santi m prè, prèske pou m renmen avè l, m te oblije lage sms la nan kòlèt li. E m garanti w, si m pa t ba l sms la, m t ap fè tèt mwen mal. Paske alenstan, li tou reponn mwen. M p ap ba w manti. Yow, m sedwi l jou an menn, m sedwi l. Bon, ann pase avèk yon lòt ankò. Cheri, chak fwa je m fèmen, se ou sèlman mwen wè. Ou se rèv ki vin reyalite nan vi m. Avèk ou, chak moman se yon kado Bondye voye pou mwen. Mwen renmen w plis mo te ka di. Alpha, e pa bliye, e kòm n ap wè non an sou videyo a la, non kote ou ka al make sou YouTube w ap jwenn mwen an. E nou wè m retounen sou sa ankò. E èd lan m bezwen, m bezwen nou ede m anpil. Sa vle di fè m rive avèk 30 K abone pi piti. Paske nou anpil sou Facebook lan. Men poukisa nou pa vle al abone avè m sou YouTube? Tandiske se la mwen lage tout bèl modèl videyo yo. M ap tann nou tande. Ok Alpha, ann pase avèk sa ankò. Mon amour, ou se chanson kè m chak jou. Lè ou pa bò kote m, tout bagay parèt fasil. Ou se yon modèl solèy pou mwen, yon etwal ki klere pase lòt. Se ou sèlman ki konplete m. Mwen renmen w. E, ok, m te jwenn anpil kòmantè k ap di m konsa, e, Julien Sentimental, m bezwen videyo tankou pou m koutize yon fi. Yon fi k ap di m li gen mennaj. E m panse ke m ap vin avè l pou nou nan pwochèn videyo. Ok? Men poko ale non, videyo a poko fini. Se yon videyo 8 minit li ye. Gen lòt sipriz nan videyo a toujou. Alò, mwen ta swete w toujou rete konekte avèk Julien Sentimental, kit sou YouTube, kit sou Facebook. E Facebook lan, anpil love paske nou banm anpil love sou Facebook. Men YouTube lan, pase jwenn mwen. Ann pase avèk bèl SMS sa ankò Alpha. Si lavi ta banm yon milyon chwa, m t ap chwazi w a chak fwa. Pa gen okenn lòt moun ki ka ranplase w nan kè m. Ou se sèl moun ki fè m santi m konplè, tankou yon pyès ki te pèdi nan yon jwèt pèzèl. Je t'aime baby. Alò, pèzèl, ou konn, anpil nan nou sa ka rive nou te konn jwèt pèzèl la, sa ka rive nou pa t konnen. E sa fè, lè m fin mete mo pèzèl la, mwen mete yon ti imaj pèzèl pou nou te ka wè de kisa m ap pale. M gentan konnen anpil moun ki entelijan la gentan konn kisa ki jwèt pèzèl la. Alò se pou m moutre w a kisa m fè referans nan videyo a. E ann pase avèk yon lòt ankò Alpha. E pase avèk ti mo sa. Tu ne peux pas savoir quel plaisir que je ressens lorsque je t'écris ces petits mots d'amour. Mais tu dois savoir que tu tiendras toujours une immense place dans mon cœur. Je t'aime. Alò sa se yon ti SMS fransè ke nou renmen fanm. Nou konnen fanm renmen lè y ap li bèl ti SMS fransè, e pa sèl SMS fransè. Depi se fransè, fanm renmen li sa anpil. Se sa fè m pral fè sa, tout sa posib. Se tankou m ap bay 10 SMS pou m bay 5 kreyòl, 5 fransè, sinon 6 kreyòl, 4 fransè. L ap vrèman enpòtan pou nou. Men yon lòt ankò, Alpha. Mon amour, je vois ton visage à chaque fois que je ferme les yeux. Tu me manques tellement que j'ai l'impression d'en mourir tellement ça fait mal. Je donnerai tout pour que tu sois avec moi. An bon kreyòl, kisa l vle di? Ou di fanm nan konsa ke ou wè vizaj li, se imaj li ou toujou wè a chak fwa ke ou fèmen je w. Li tèlman manke w, ou gen enpresyon w ap mouri tèlman sa fè w mal. Epi ou di l konsa, w ap bay tout sa w gen, tout tan w, tout ou menm, pou ke ou menm a fanm sa toujou an koup, pou ke nou toujou ansanm, pou ke ou te ka toujou pase tout tan w avèk fanm sa. Se fasil mesye, m tradui l pou ou, ou gentan wè tout bagay. Men pa bliye, m ap vann dokiman, yon dokiman ki konstitiye de 100 feyè. 100 feyè a ki konstitiye de yon PDF. Ou ka bay soti yon kote ki fè kopi. Lè w fin soti dokiman sa, feyè sa, li vin tankou, lè w fin soti PDF la, li vin tankou 100 feyè. Y ap ba w 100 feyè, w ap ni fè yo klanmse l pou ou. Ladan w m ap montre w kòman pou koutize yon fi, fè fi damou, aprann rive sou fi, aprann pran nimewo fi, ekri yo pou la premyè fwa, yon pakèt bann bagay. Se sou WhatsApp w ap ka achte PDF lan. M pa konnen. Dokiman 100 feyè, sa pral depan de ou menm. Tout se menm bagay la yo ye. Se sou WhatsApp m ap ka voye yo ba ou. W ap just peye 150 goud pa natcash, osinon moncash, osinon pa minit natcom. Men nimewo ou ka kontakte m, 55 40 31 97, 55 40 31 97. Mèsi.